Èske nou menm ki dwe nou poko peye kay, nou dwe nou poko achte liv pou pitit nou, nou dwe nou poko remèt kòb, epi pou n ta al vote pou moun ki planifye pou fè nou vin pi pòv? Nou pa ka fè l konsa. Sè m, frè m, menm lè nou ban m otorizasyon pou m pale avè nou pandan nou anba lapli a, mesaj ki pi enpòtan ke m vin ba nou an, se ke si le 9 oktòb nou kanpe djanm, solid, pou n pa kite yo fè nou vote pou moun pou n pa vote, sa vle di ke n ap gen mwens dèt pou pi devan. Pandan 12 an k sot pase a, èske pouvwa a fè dèt sou tèt nou? Wi, lajan Petwo Karibe a, se pa yon dèt? Se yon gwo dèt li ye. Kiyès ki pral peye kòb sa a? Moun kounye a ki ap di nou konsa fò n manje bannann lè n konnen nou pa ka manje nenpòt ki bannann, bannann ki gate nou pap manje sa. Se yo! Se yo! Se yo k planifye pou yo fè nou vin pi pòv. Se yo k planifye pou yo fè Ayiti vin gen plis pwoblèm. Nou gen twòp pwoblèm deja. Nou di non!